Richie. Richie. Samalia. Samalia. Feliz. Feliz. Aniversário. Aniversário. Deus. Deus. Te abençoe. Te abençoe. Muitas. Muitas. Felicidade. Felicidade. Mwen swete. Mwen swete. Bondye. Bondye. Fè w. Fè w. Gen. Gen. Anpil. Anpil. Konesans. Konesans. Pou gen anpil lajan. Lajan. Pou ede fanmi w. Fanmi w. Mwen renmen w anpil. Anpil. Mwen. Mwen. Renmen w. Renmen w. Anpil. Anpil. Love you. Love you. Te amo. Te amo. Fique. Fique. Com Deus. Com Deus. Beijo. Hello. Hello. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire, Chedou. Mwen swete w tout bon bagay yo. Mwen swete pou Bondye mete plis ane nan vi w. Mwen swete w pou vin yon gran YouTuber. I don't like about you is you always call me fat, even though it's not true. Happy birthday, konpè! Hi Nick, mwen fè ti videyo sa pou mwen kapab swete w bòn fèt. Ok, so mwen swete ke Bondye kapab beni w, ba w plis sajès, li kapab fè w plizyè lòt ane ankò, ok. So mwen swete ke ou enjoy fèt ou, menm lè ke m konnen ke ou pa ka enjoy li nan fason ke ou ta sipoze enjoy li akoz de sitiyasyon peyi an. Men di Bondye mèsi kanmenm paske li fè w jou an an byen, ok. So mwen swete ou enjoy jou an. Stay safe. We love you. Oi, Nick. Oi, Nick. E aí, tudo bem? Tudo bem. Feliz aniversário. Aniversário. Happy birthday. Happy birthday. E sa m pa renmen nan ou baz, ou renmen gen twòp fi. Konsa pou la. M espere kounye a ou chèche ranje sa pou ou pa gen twòp fi ankò. M pa renmen w gen yon fi nan vi w konsa m la pou fè vi w. M espere Bondye fè w gen anpil konesans, pou gen anpil sante pou travay, ou konprann, pou ka ede fanmi an, pou ka ede ti nyès ou yo. M renmen w anpil, love you ta. Te amo, love you. Olha aqui, dá beijo pra tio. Beijo. Te amo, tá? Feliz aniversário, meu amor. E happy birthday. Love you. Oi Nick, se Nadia. Sèl sa m pa renmen nan ou, ou anmèdan twòp. Men apre sa m renmen w anpil, anpil, anpil paske w cool, ou toujou prè pou ede tout moun. Bòn fèt chouchou. M swete ke Bondye kontinye beni w, veye sou ou, ba w tout sa l konnen ou gen bezwen nan vi an pou w viv alèz. Epi enjoy, pa kite pèsonn gache moman sa pou ou. Pa bliye m renmen w anpil anpil. Bonswa Nick, kòman w ye la baby, w anfòm cheri a? Bòn fèt cheri doudou, bòn fèt baby, ke Bondye pwoteje w, gade w, miltipliye lavi w plis pou toujou rete moun ke w ye a, ou konnen sister w renmen w anpil, m pap janm sispann renmen w, I love you, bisous. Salut cousin! M te vle fè ti videyo sa pou m te swete w yon bòn fèt e m ap pwofite de okazyon sa tou pou m di w yon bagay ke mwen pa renmen lakay ou, yon defo e yon kalite. Oh Nick, ou tèlman gen defo. Pito, pito m ap kenbe yo tande, m ap kenbe yo pou ou, m ap di w yo an prive. Gen de bagay ou pa ka di devan kamera, ok? E pou yon kalite, mwen te vle jis di w ke mwen vrèman admire pèseverans ou. Quand tu as une idée derrière la tête, ben, tu t'organises pour réussir dans tout ce que tu fais, dans tout ce que tu entreprends dans la vie. Et ça, c'est quelque chose que j'admire beaucoup et je te félicite. Je suis vraiment fière de toi. Tu vas arriver très loin dans la vie, ça, j'ai pas de doute là-dessus. Et je voulais juste te dire que je t'aime beaucoup et je te souhaite une très bonne fête. Bisous, bisous. Coucou Nick. Coucou Melissa. Se Melissa. Sa ke m pa renmen nan ou, ou twò jalou. Bòn fèt. Jalou. Mwen swete ke Bondye fè w rich e ke w gen posibilite pou ale tout kote ke w vle. Ou konnen ke mwen renmen w anpil, anpil. Gwo bizou. Mwa. Erit, Nicolas, sè w. Ou konnen sa deja. Premye bagay ke m pa renmen nan ou, ou manke cham. Bòn fèt. M swete pou Bondye ba w plis cham. M swete pou Bondye ba w sante, lajwa, pwosperite, kè kontan, pou fè anpil siksè nan vi w. Ou tande w? E m swete tout bon bagay yo pou ou cheri. Sè w renmen w anpil. Beijo. Tchau. Mwah. Alo Nick, se Louismel. Sèl sa m pa renmen nan ou, ou renmen damou twò vit. Men apre sa, m renmen fason w ye, fason w toleran, fason w chaman, fason w toujou la, anfen. Joyeux anniversaire chéri, ke Bondye nan lanmou l kontinye beni w, gade w anba gras li plis chak jou e fè w reyalize tout rèv ou. Pa bliye ke manman w anpil toujou kontinye konsa kenbe la pa lage Bondye pap manke pa beni w. Hello, you already know it's your girl Angie. Jodi a m ap pran tan m pou m di happy birthday to Shadou. Mwen swete li siksè, sante, reyisit nan lavi l. Toujou follow paj YouTube li a pou li ka fè pwogrè. Ou konn sa m pa renmen avè w? Ou toujou renmen fè m fache. Sitou pou mwen. Sa m renmen lakay ou kòm kalite, ou gen afeksyon. Lè w fin fè m fache, ou konn kòman pou w fè m souri aprè. So, happy birthday. Enjoy. Fè kè w kontan. So, m swete lòt ane pou nou al Ayiti ansanm. Pou nou vwayaje, pou n al Brezil, Ayiti. Enjoy. Ô padrinho, se tu pedir alguma coisa pra gente, a gente sempre vai estar. Eu só não gosto quando que tu fica bravo mais. Quer dizer, eu não gosto quando que tu fica mais bravo mais. Mas mesmo assim eu gosto de você. Eu só não gosto que tu fica bravo porque daí tem ninguém gosta que os outros ficam bravos com eles. Claro. Mas eu só, o que que importa pra mim que tu tem, que tu tá aqui no meu coração. E tu sempre tu vai ter uma casa, dinheiro, tu vai ter tudo. Tu sempre vai ter uma família bem feliz contigo. Tu vai ter casa e moto e tudo que tu sonhar tu vai conseguir ter, tá bom? Tá bom. Mèsi anpil.